Bon, jodi a, nou deside nou pral fè yon ti pale avè w lajenès. Nou pral pale w de pwoblèm politik, sosyal, ekonomik ke peyi nou ap fè fas. Sitou pou komin Wanament nan depatman Nòdès Ayiti. M swete nou tout branche epi pou nou kapab toujou pale pwoblèm ke peyi nou ap fè fas. E m ap tou raple w ke pwogram sa a se Vwa Jenès la, la voix de la jeunesse haïtienne. Anvan tout, pèmèt mwen pou m remèsye tout moun ki pral abòne ak chanèl sa a e ki pral bay love la, ki pral like paj la. M remèsye nou tout. Se yon fason ke nou kapab pèmèt chanèl sa grandi plis pou nou kapab rive pi lwen avèk vwa jenès la. Anvan tous, pou la premye fwa, pèmèt mwen prezante m. Mwen menm se Mesye Dieucy Regulus. Mwen menm se nèg Wanament, natif natal. Bon, m trè kontan patisipe vwa m avèk nou sou chèn sa a jodi a pou nou kapab fè ti dyaloge nan pwoblèm peyi nou. M ap mande nou tout k ap gade chanèl sa a abòne w, bay ti love la, epi aktive ti klòch la pou pa rate yon videyo. Chak fwa nou pibliye, ou kapab resevwa yon notifikasyon. Bon, n ap avanse, se jan pawòl la di a, bourik chaje pa kanpe. Pran ti chèz ou pou nou kapab pale. Jenès ayisyen, pi presizeman tout moun k ap viv nan komin Wanament, ki se moun Wanament, se yon komin m renmen anpil, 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 ke m ap bay vi m pou li si nesesè. Men jan bagay yo ap pase la, nou p ap kapab pran yo konsa. Jenès ayisyen an, se lè pou nou kapab revòlte, pou nou kapab pran desizyon nou antanke lajenès, pou nou kapab di sa y ap fè nou an, li pa bon. Si w kwaze bwa w, m kwaze bwa m, sèke tout bagay ap byen mache. Nèg yo ap fè kòb yo, epi mwen avè w nou nan mizè. Nou p ap ka pran l konsa. Enben, pwen nou pral debat avè w, si m pran Wanament, ki se lakay ou, lakay mwen, ki pa gen okenn enfrastrikti, okenn enfrastrikti k ap fonksyone nòmalman. Tout enstitisyon leta yo degrade, pou m pa di w kraze nèt. Se tèt fè mal. Se pou l'une des raisons ke m deside jodi a pou m pale avèk jenès ayisyen an, jenès Wanament la, nan vous sa a, excusez-moi, sou chanèl sa a. M konseye nou tout abòne nou ak chanèl la. Aktive ti klòch la pou kapab resevwa yon notifikasyon chak fwa nou pibliye yon nouvèl videyo. Se yon fason kote nou pral pataje ansanm tout jenès ayisyen an. M ap fè yon apèl avèk lajenès pou nou kapab ini nou, pou nou kapab fè youn ak lòt, pou nou kapab fè solidarite nou anvè pèp ayisyen an, anvè peyi nou. Li pa nesesè pou tout ti jèn pou yo kapab gen yon sèl rèv ki se kite peyi a. Avni jenès ayisyen an se yon viza. Enben nan 21èm syèk sa a, n ap di nou p ap dakò e l pa konsa. Se pou l'une des raisons ke m ap di jenès la konsa, ann oryante nou vè yon chanjman dirab. Ann kite tout ti sistèm ke nou genyen yo pou nou kapab avanse avèk pwoblèm ki peyi nou ap fè fas. Lè n ap gade pouvwa an plas la, ki pa gen anyen a wè avèk pwoblèm peyi a, se kòmsi tout bagay ap byen mache nan peyi a, epi l gen yon pakèt ti vagabon, excusez-moi d'expression, si m pale konsa, ke m pa konnen si te kòb li ba yo, oubyen kèlkonk enterè nèg yo genyen pou y ap defann yon tèl pouvwa konsa, k ap teyorize popilasyon an, ap bay bandi zam nan tout fason, tout kote ou rive, ensekirite ap vale tèren an. Kote n ap wè kounye a yon dola koute. plis pase 110 goud ayisyèn, sa vle di ekonomi an li tonbe plat a zewo. Pa gen anyen k ap fonksyone nan Leta. Si nou ta fè yon ti rete sou Wanament, si yon moun malad omwens li gon tèt fè mal, pa gen kote pou l al lopital. Se grav, hein. Pa gen kote pou l al lopital. M ta envite w al gade lise Kapwa Lamò, ki se pi gwo lise nou gen Wanament, se inik. Sa fè mal, sa fè mal, sa fè mal. M ta envite w al gade pi gwo lopital ke Leta ban nou Wanament sou gran ri a, kè w ap fè w mal. Kè w ap fè w mal. Ebyen se l'une des raisons m ap envite tout jenès Wanament lan pou nou fè yon sèl vwa, pou nou kapab fè solidarite nou, pou nou kapab pran angajman nou antanke jenès, pou nou kapab oryante komin nan, oryante peyi nou vè yon chanjman dirab. Men pou sa nou bezwen yon moun ki gen kapasite politik. Nou bezwen yon moun ki gen yon rèv pou peyi a. E pou sa k fè m ap di nou, anvan nou vote yon moun, anvan nou sipòte yon kandida, il fo ke nou pran tan nou pou nou konnen ki ideyoloji politik li, pou nou konnen ki rèv li gen pou komin kote nou soti a, pou nou konnen ki rèv li gen pou peyi a, kisa l pral fè, kisa l ta dwe fè. Paske nou pa kapab, nou pa kapab ankò. Moun ap mouri, e pouvwa a menm, yo pran plezi yo nan bay bandi zam, bay bandi pil kòb, epi nou menm menm ti pèp la, nou nan mizè. Se pa bon sa. Ebyen se pou sa k fè mwen menm, m vin pale nou la de yon jèn ti gason tout moun ap koute. M vin pale nou de yon jèn ti gason, e ou menm k ap tande non jèn ti gason sa, ki se yon potorik gason, yon nèg ki gen konviksyon, yon nèg ki gen kapasite politik, yon nèg ki gen moral li byen plase pou l kapab travay an favè tout popilasyon ayisyèn nan. Men sa pèp Wanament lan t ap tann nan. Nou vle non an? Misye rele Mèt Michael Régulus, le futur député du commune Wanament. Pa sezi non frè m. Misye se yon potorik gason. Yon potorik gason. Misye se yon jenès. Yon jèn ti gason ki chaje avèk bèl vizyon, bèl rèv, bèl pwojè pou peyi l, pou komin Wanament lan. Se pou sa k fè m ap mande nou tout, ou menm k ap viv Wanament ki bezwen yon chanjman, ou menm k ap viv Wanament ki wè ki pwoblèm w ap fè fas avè l la, li pa bon pou ou. Ou menm k ap viv Wanament, w ap wè ke pa gen elektrisite okenn kote. Tout moun nan fè nwa. Sa vle di komin nan nan fè nwa tou. Depi l fè sizè tout moun dwe fèmen, sa vle di pa gen okenn aktivite ki kapab fèt paske pa gen enèji. Pa gen lopital. Timoun Wanament pa kay lekòl. Tout vizyon nou se kite vil la abandone. Enben m ap di nou sa, se pou l'une des raisons ke m vin prezante nou potorik gason sa ki gen yon si bèl vizyon pou kapab ede nou avèk pwoblèm ke peyi nou ap fè fas. M ap di w, m pa di w al vote misye, men tou senpleman m ta di w fon konsiltasyon. Chita, di bon. Kiyès misye ye? Poze tèt ou keksyon menm. E m gen presyon si w se moun Wanament fò w tande pale de Mèt Michael Régulus nan komin Wanament. Se yon jèn konpetan ki gen anpil, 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 anpil rèv pou komin nan. M pa vin di w li pral chanje peyi a, ni li pral chanje komin nan non. Paske pwoblèm peyi a, se pou nou tout. Pou chanje peyi a, se nou tout ki pou mete men pou nou chanje l. Se mwen menm, Se ou menm, se li menm. Men mwen menm antanke sitwayen, ou menm antanke sitwayen, sitwayèn, nou dwe fè sa ki depan de nou menm. Pou nou kapab mete yon moun ki gen kapasite nan tèt komin nan. Pou nou kapab mete yon moun ki gen kapasite nan tèt peyi a. Pou nou kapab evolye avèk sitiyasyon nou. Pou nou kapab evolye avèk kriz ke komin nou ap fè fas. Sa fè depi lontan pwoblèm sou pwoblèm nan komin nan. Tout enstitisyon yo ap angrave de jou an jou. Enben m ap mande w frè pa m, fè li nesesè pou w pa pran nan menm sa w te pran. Ann vote yon jenès ki vle travay avèk jenès la. Ann vote yon jenès ki vle ankadre jenès ayisyen an. Ann vote yon jenès ki gen rèv pou ke gen anpil mini antrepriz ki kreye nan komin Wanament lan pou kapab fasilite plis moun jwenn ti travay, pou kapab fasilite plis moun jwenn ti dekwa manje. Ebyen m ap di w frè m, Mèt Michael Régulus se yonn nan depite ki gen anpil, anpil, anpil rèv pou komin li. Se pa san rezon, mwen menm antanke yon jèn, yon patriyòt ki renmen peyi m, ki deside bay vi m pou sèl komin ke m genyen, m pa gen peyi de rechanj, m deside m avèk tout vi m pou m kapab sipòte Mèt Michael Régulus. Enben Mèt Michael, vòt pa m nan, li se goul. E si l nesesè pou m fè tout fanmi m vote, tout fanmi m ap vote pou Mèt Michael Régulus. E m si sa, tout zanmi m ap vote pou Mèt Michael Régulus. M pa pral vote yon nèg ki pa gen okenn ideyoloji, m pa pral vote yon nèg ki pa gen okenn rèv pou komin nan, ki pa gen okenn rèv pou jenès ayisyen an k ap soufri depi dèzane. M pa nan bagay konsa. E pou sa k fè ou menm k ap gade videyo sa, m envite w fè menm jan avè m. Konseye fanmi w, konseye zanmi w. Di yo Wanament nou gen yon sèl depite ki rele Mèt Michael Régulus. Misye se nèg ki gen bon rèv. Se youn nan fason ke nou kapab avanse avèk komin nan. Paske batay jenès la ap mennen depi dèzane, nou rive nan lè, fò nou kapab gen kontwòl batay la. Se pou sa k fè jèn sa a, nou sipoze akonpanye l, paske se yon jèn k ap mennen yon batay pou kapab ankadre jenès la. Se yon jèn ki pa vle wè jenès la ap janbe fwontyè a pye, ap travèse an Repiblik Dominiken, ay pase mizè. Se yon jèn ki pa vle wè pou jenès la ap kite peyi a, ap antre Chili, al pase mizè. Se yon jèn ki pa vle wè jenès la ap pase mizè anba pon Daharbon nan. An nou fè solidarite nou avè l. An nou ini nou avè potorik gason sa ki gen bèl rèv sa pou nou tout, pou nou kapab pote viktwa sou tout pwoblèm komin nou ap fè fas. Sipòte depite Régulus vle di sipòte yon lòt komin. Sipòte depite Régulus vle di w ap sipòte lajenès ayisyen nan batay l ap mennen an. Ebyen m p ap rete anpil avè w, m p ap fè videyo a two long, men m ap di w abòne w avèk chanèl sa. N ap toujou la sou chèn sa pou nou kapab pale ansanm avè w, pou nou kapab enfòme w kèk bagay ki dwe fèt nan komin nan. E m kwè ke nou pral vin avèk plis enfòmasyon pou ou sou afè peyi nou, plis enfòmasyon sa ki gen pou pase, sa k ap pase aktyèlman. Epi tou n ap enfòme w ke rete lakay ou, itilize mas, evite foul. Si w pa bezwen, pa soti. Se mèt kò k veye kò, envite pa kapon. Dezòmè, Ayiti pase avèk plis ki 3000 moun ki afekte avèk kowonaviris la, 56 mò epi 24 moun geri. Se pou l'une des raisons ke m envite ou ret lakay ou, pa soti si w pa bezwen. Si w gen nesesite pou soti, itilize mas. Lave men ou, lave men ou, lave men ou souvan. M renmen w anpil. Depite Régulus renmen w, depite pa w. Mèt Michael Rigilus. Mèt Michael Rigilus, li renmen w anpil. Se pou sa k fè li deside bay vi l pou komin li. Se la l soti, se moun la l ye. Ou konprann? Se nòmal, misye gen enterè pou l fè tout sa k nesesè pou l kapab leve komin nan nan pwoblèm sa a, paske se la misye rete. Alò, m te trè kontan avèk ou. Se Mesye Dieucy Réguilus. M trè kontan. Je vous aime. M ap toujou la pou nou kapab pale de ti pwoblèm komin nou, peyi nou. Bòn joune. M ap toujou la ansanm avèk ou.